Hi guys, how are you? Mwen salye tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a ankò, mwen tounen lakay nou paske mwen gentan fin fè videyo sa an espanyòl deja, kounye a m ap fè l an kreyòl pou nou. Ok, pou moun ki pale kreyòl yo, ki bezwen aprann anglè yo. Ok, videyo sa se aprann nou pral aprann tande l, epi n ap aprann repete sa k ap di yo. Ok, m ap repete l pou nou byen lantman pou nou ka tande tout bagay yo. Ok. Lè w aprann pa fraz, li toujou pi bon pou ou ke lè w aprann pa vokabilè. Lè nou fin tande videyo a, nou fin tande l byen tande, ok, bon nou mèt retounen videyo a, nou mèt retounen pou nou ka byen tande sa demwazèl la ap di yo, epi sa lòt moun nan ap di l yo. Nou fin tande yo byen, epi mwen pral repete yo pou nou. Epi n ap tou wè ki sinifikasyon yo tou, paske m ap ekri l, lè a pa soutit, n ap wè l. Epi aprè, Mwen pral repete yo lantman pou nou, e aprè m ap kite videyo a pase pou m ka teste nivo nou, pou m ka teste kisa nou aprann pou jodi a. Ok, m espere ke tout moun la, tout moun dakò avèk sa m di a. Ann ale! Hello. Hello. Can I help you? Yes, can I speak to your daughter? My daughter? You wanna speak to my daughter? May I ask who's calling? Yeah, I'm David from David el Políglota. David el Políglota? Yeah. Oh, yeah. I heard about David el Políglota. Sorry, my baby girl is not home for now. Okay, so do you mind if we keep talking? What? Bon, kounye a nou pral repete videyo a. Nou pral repete fraz yo byen lan pou nou kapab tande yo, pou nou kapab eseye repete avèk mwen tou. Epi apre sa, mwen pral kite videyo a pase pou nou ka wè kisa nou aprann jodi a. Ann ale. Can I help you? Can I help you? Can I help you? Can I speak to your daughter? Can I speak? Can I speak to your daughter? Can I speak to your daughter? Can I speak to your daughter? My daughter? You wanna speak to my daughter? May I ask who's calling? My daughter? You want to speak. You want to speak to my daughter? May I ask who's calling? My daughter? You want to speak to my daughter? May I ask who's calling? My daughter? You want to speak to my daughter? May I ask who's calling? Oh, sorry. I am David. I am David from David el Políglota. Oh, yeah. I've heard about David el Políglota. But sorry, my baby girl is not home. Oh, yeah. I have heard about David el Políglota. I have heard about David el Políglota. But sorry, sorry, my baby girl is not home. My baby girl is not home for now. I've heard about David el Políglota, but sorry, my baby girl is not home for now. So, do you mind if we keep talking? Do you mind if we keep talking? Do you mind if we keep talking? Can I help you? Mwen ka ede w? Yeah, can I speak to your daughter? Can I speak to your daughter? Mwen ka pale avèk pitit fi w la? My daughter? Pitit fi m nan? You wanna speak to my daughter? Ou vle pale avèk pitit mwen an? May I ask who's calling? Èske m ka mande w kiyès ki rele a? May I ask who's calling? Oh yeah, I've heard about David el Políglota. But sorry, my baby girl is not home for now. Oh ok, mwen tande pale de David el Políglota. Men dezole, pitit mwen an pa lakay la kounye a. So, do you mind if we keep talking? Do you mind if we keep talking? Sa ap deranje w si n kontinye pale? Ann al wè kisa nou aprann pou jodi a. Hello. Hello. Can I help you? Yes. Can I speak to your daughter? My daughter? You wanna speak to my daughter? May I ask who's calling? Yeah, I'm David from David el Políglota. David el Políglota. Yeah. Oh, yeah. I heard about David el Políglota. Sorry, my baby girl is not home for now. Ah, okay. So, do you mind if we keep talking? What?